A pa bon, manman m di pou nou desann Jakmèl e nan Klèsin nan. Li te konn ap dòmi nan otèl e bannann l ap vann nan Klèsin nan. Kounye a m wè l ap kriye, m di a manman, m ap reziye m ret dèyè a, menm ke dèyè a pa bon, lè m dèyè a m toujou jwenn yon vye moto m ranje, m toujou jwenn yon vye bagay radyo m ranje pou moun, m ap fonksyone dèyè a, m pa pral Jakmèl. Kounye a l di nou mèt ale Jakmèl, kounye a mwen menm m desann Jakmèl. Yè etan m ap ranje yon lanp pou yon moun nan kay la, yon mesye te pa dèyè lakay la, m wè polis ap vini. M chita m ret ap ranje lanp la, kounye a m tande m fè pami 400 mawozo. Depi kilè Lanmò 100 jou? Depi kilè Jakmèl? M gen nenpòt 2 semèn Jakmèl. Poukisa se ou menm pami tout lòt moun ki rantre sou Pòtoprens, poukisa se ou menm yo rele a? M pa konnen. Ou di w konn lanmò? M konn wè l sou entènèt men m pa konn wè l fas an fas non. Konbyen fwa w rankontre avè l? M poko janm rankontre avè l fas an fas. Deklarasyon sa w fè la, se verite a vre avèk lapolis? Mwen menm? Lè lapolis t ap poze w kesyon, sa w te di? E sou rezo sosyo m te di m toujou rankontre li. Ou pa t di sa ayè nan lè t ap poze w kesyon yè a? Wi, m te di e sou rezo sosyo m toujou rankontre l, y ap pale m de kòlèg. Kòlèg la e sou rezo sosyo. Non. Nou pa bwè ansanm? M toujou ap swiv kòman peyi a ap fonksyone sou rezo sosyo. Ou rekonèt? Ou pa fè pati okenn gwoup gang? Non. E la nan Jakmèl la. Men ou fè pati baz, ou fè pati baz. E la nan Jakmèl la m leve. E si yo ta fè w tande anrejistreman ou te bay yè a? Sa w ap di pa rapò a sa w te di yè a? M pa gen pwoblèm. Lapolis di ou avwe ke ou fè pati de yon gwoup de gang. M pa di m fè pati de gwoup non, y ap mande m si m pa konn tèl chèf, m di pa rapò kote m te rete a, yo toujou bò lari a, yo toujou ap site non yo, dèfwa m konn chita deyò lari a, devan lakay. M pa t janm nan kache, bon m nan kache m ap sikile. Ou konn manyen zam? Mwen menm? M te manyen zam yon sèl fwa, m te fè foto a yo, a yon 12. Yon 12. Ki bò w te jwenn sa? Ou yon patnè bò lakay la. Kòman w fè konnen l se yon 12? Nimewo a tou sou li. Ou pa touye moun? Non. Sa misye, sa misye ye pou, sa misye ye pou? Se frè m misye. Ou konn zam byen? Mwen menm? Nan fim m konn wè zam avèk lè y ap pase bò lakay la, lè yo nan goumen. Pa rapò kay manman m e bò lari a li ye, mwen m konn chita nan lakou a m ap gade yo. Nan tout operasyon ou mennen yo, kiyès ki make w? Mwen menm ki make m? Nan operasyon ou patisipe, ou pa ki make w ladan l? M pa mennen okenn operasyon non. 12 sa w te fè foto a pou kiyès li ye? Pou yon patnè bò lakay la l mouri. Menm nèg baz ou yo? M pa nan baz non chèf la. Nan kisa misye mouri? Ou konnen depi e nan bagay sa w ye la pou pap di. Nan kisa l te ye? Depi e nan baz ou ye la pou pap di. Mèsi. Kòman w rele? Louis Albert. Ki laj ou? 16 ans. Poukisa yo arete w? Di? Poukisa yo arete w? M fè pati 400 mawozo. Ou fè pati? 400 mawozo. Ki grad ou te ye ladan l? Di? Ki grad ou te ye? M pa t gen okenn grad ladan non. Ou te nan baz la? Non. Ki tip de zam ou konn pote lè w nan baz 400 mawozo? Yo pa konn ban m kout zam non. Konbyen moun ou touye nan 400 mawozo? M poko touye moun non. Ou poko touye moun? Kisa w te fè anndan baz la dirèkteman? Te konn rann moun yo sèvis. Ki jan de sèvis? Achte manje pou yo. Achte ji. Lè y ap sòt ou pa sòt avè yo? Non. Frè w la pa t konn avè w? Non. Nou pa t nan menm klan? Klan pa l la, kòman l rele? M pa t nan klan. Ou estime lapolis byen arete w? M pa konnen. Ou pa t gen zam pou w fè? Ou pa gen zam ou menm? Non. Ou pa janm manyen zam? Ou pa manyen zam. M te konn manyen. Pandan Jakmèl la ou pa manyen zam, men pandan Pòtoprens ou konn manyen zam. Non, m te konn manyen. Ki bò? Lè m te Pòtoprens. Kisa ki te fè w fè pati baz 400 mawozo a? M pa nan baz non. Men kisa k pouse w nan manyen zam ou, al manyen zam ou? Nesesite. E zanmi m te genyen. Zanmi m yo te ladan, m pa t ladan. Lè m te konn ap mache avè yo, yo te konn ban m ede yo tankou m ap ede yo pote. Jis men m pa t janm. Sa w konn ede yo pote konsa? Zam nan. Ki tip zam ou te konn pote? Yon manch long. Yon manch long. Ki non manch long nan? Ki non li? Akash. Akash? Akash. Kòman w rele? Amy Rosnica. Kòman w rele? Amy Rosnica. Ki laj ou? 17 ans. Kòman w fè la? Mwen renmen ansanm avèk jenòm nan reponn li. Kiyès jenòm sa? Kòman l rele? Kisa l ye pou ou? Mennaj mwen. Depi kilè nou te rankontre? M prèske gen 1 an avè l. Mentnan, Moun ki kote w ye? Oubyen isit? Pòtoprens. Ou rantre Jakmèl avèk li tou? Mwen menm e lekòl m toujou ale. Jis pandan vakans lan, l te di m ap vin kot matant li Jakmèl. M te di konsa, ebyen m ap vin avè l. Kounye a, men m te di manman m konsa m pral fè yon mwa kay yon matant mwen. M te vin la ansanm avè l. Kounye a la, mwa a rive, m bezwen fin ale de bagay pou m kontinye al lekòl. M di l fòk n ale. Li di m ebyen oke madanm nou prale. Nou pran machin pou nou vini, m wè polis pran nou, yo di fè pati gang 400 mawozo yo, mwen menm m pa konnen. Nan ki zòn ou abite nan Pòtoprens lan? Sou ray. Ou pa t konn si l te nan baz? Non. Ou gen timoun deja? Wi. Konbyen pitit ou gen? On sèl. Kote timoun sa? Li nan men manman l.